Ok, mesye jounalis yo, avan m kòmanse m salye nou. Moun ki pral tande m sou rezo sosyo yo tou, fanm e gason, m salye nou. Ni sa k ap pale byen, ni sa k ap pale mal. Mwen menm, m se lanmò 100 jou, pa gen jou, brakiyèt pa konn pè vrapè. Granmoun pa jwe, granmoun nan pòch. Pa gen sa m fè m pa ka di m fè l. Mesye, mwen t lanmò 100 jou a. Chèf 400 mawozo a. M pral di nou yon bagay byen. Tout bagay sa yo e manti. E mwen di l. E si l te verite m t ap di e mwen di l. Alò m kwè ke m te fè yon entèvyou deja. Lè depòte Carl Henry, jou vandredi sen an te vin a chèf li yo, te vin touye inosan nan zòn nan, te vin fè masak apre l te fin touye sòlda m lan, m pa t chalè. Men pa bilye, lè m te di sou rezo sosyo a, m te di jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Pa gen yon chen ou wè nan lari, l pa gen mèt. Sèlman èvè chen ou wè nan lari, se bat chen an tann mèt li, e sa t fè m gen chen pa m lan, m rele l Debal. Kote w Debal? Debal! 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 E sa t fè m gen chen pa m lan, e Debal! Kite l. Debal. E sa t fè m gen misye, m rele l Debal. Pa gen yon chen ke w wè nan lari, li pa gen mèt. Sa se pou mwen l ye. Yo di e dyab mwen l ye, kan fèt il te dyab mwen, a e dyab pa m li ye. Ou konprann? Ok. M pral pale avè nou pèp ayisyen. M nan bif a yon depòte t rele Carl Henry. Depòte a touye sòlda m, m pa chalè. Tout moun gen venn. Pa gon moun ki gen dlo nan kò w. Tout moun e san w pote. Depòte a touye sòlda m pa chalè, pandan m pa chalè m poze nan may mwen. Men mwen menm lè manman m mouri, m met grenn nan bounda m m kanpe m antere l, m pa kriye menm jou a. M ap kanpe m fin regle tout afè manman m e lè a m ap kriye. M kanpe m antere sòlda m, e anojou, depòte Carl Henry touye yon sòlda m, li pa ka di pandan sòlda m lan tonbe a m fè lach li jwenn kò a non. Met grenn nan bounda m fè depòte Carl Henry vole m pran kò m m vin avè l. Ok apre sa, sa pa sifi pou li, li vini a chèf li, li touye moun pandan nan yon rara t ap fèt, bagay sa a m te pale l nou tout te konnen l. M poko janm chalè toujou. Men m poze m, m pa ta ka gon gran geto konsa, grand pisans, epi pou Carl Henry ta ka konnen l ap ban m defi. Bon, tout moun ki pale di se ka, se depòte nou pè, nou se si, nou se la, nou menm nou se bon kòk panyòl la, zepon nwa. Lè w wè n ap batay nan gagè nou pran yon kout zepon nou fè yo tou. Lè w wè nou fè viwonn gagè a manti e pa kouri nou kouri non. Hum! N ap byen plase pou nou fè kou pa nou an pase nou gon kou dèyè ou mèt wè nou t ap bite. Bon sa ka rive, mwen met antèn mwen. Bon pèp ayisyen m pral li nou yon bagay byen pou nou tande. Kouman pou yon nèg pa lapolis, nèg la pa lapolis, li touye yon sòlda m. Li pran yon kadachikòv. Li pran yon kadachikòv nan men l. Men kadachikòv la. Li pran nan men l, li pa remèt dcpj l. Li kenbe kadachikòv li, l ap fonksyone. Èske l se chèf lapolis oubyen l pa chèf? Menm kwè, menm ke l te chèf, li gon pi gran chèf nan tèt li, fò l t al bay kontrandi zam sa. Li kenbe l. Sa l fè, sa l fè pou pi gen brenn, pou pi gen kran, l achte yon kamyonèt, li mèt ap travay sou wout la. Koute tande wi, mwen la Monsonjou k ap pale. L achte yon kamyonèt, li mèt ap travay sou wout la, se al chaje bò simityè pou Belonton, vin Lasè, gen de pafwa yo konn rive ti savann menm. Met antèn mwen, dezyèm chèf dè do depòte a k ap kondwi kamyonèt la. Koute tande. Ay moun zòrèy nou te gen kras al netwaye l. M ap pale. Epi, li met dezyèm chèf li a yon lòt sòlda l travay sou kamyonèt la. Men moun Belonton, moun Dagou, moun Lasè, si ke nou konnen 2 gwoup gang nan kont, Nou konnen yo anfas. Si nèg la ta pran kamyonèt sa a pou l ta di e pitit pa nou ta pral lekòl pou l moute l, nou ta sipoze di l a chaye manman n a papa l pou vin moute l. Chak jou kamyonèt nèg yo ap travay, 2 gang sa yo. Anben, jou m met antèn pa m lan, nou antre sou sòl misye, kamyonèt misye a fin kanpe, tout elèv desann, Nou fizye 2 sòlda misye yo, dezyèm chèf dè do la yon lòt sòlda, nou fizye 2 sòlda misye yo. Lè nou fin fizye 2 sòlda misye yo, te gon ti elèv lekòl nan machin nan. Men misye, asosyasyon a depòte a tou wi, mwen e konsa m pale. Pase machin nan fè nenpòt 3 vrayay, dekwa dèboukè a lasè, kay misye tou la lasè, l pa desann. L ap fè virewon a nèg yo. Misye blese, misye pran bal li blese. M rele paran n rapid vin pran n pou mennen n lopital. Ki fè misye fon ti dire pase paran n te pè. Yo konn e touye nou t ap touye yo. Non, nou pa konsa, nou pa reflechi konsa. Menm si w tande y ap di w nan dyab, nan demon, nan baka, nan konn manje moun manti. Ou konprann? Nou gon jan nou fè l. Yo vin pran piti a, yo mennen n lopital. Aktyèlman piti a ap pran swen. Kwak sa, kwak sa, yo di, nou pran kamyonèt, nou boule l, ansanm avèk tout elèv lekòl yo, kot paran elèv yo? Paran elèv yo pa t ap fè yon vra pou yo di konsa, men tèl, men tèl machin, men tèl machin, akwa tout manman pitit yo t ap rele sou radyo? Sou ki radyo yon manman pitit rele apre ti gason an t blese a pou l di w konsa, men, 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 men tèl elèv lekòl nou kidnape? Non, pa ba nou chay sa a. Ou konprann? Chay sa a pa ba non, pase nou pa, nou pa gen chay sa a sou do nou. Aye nou pa konn fè kidnapin nou menm. Ou konprann? Nou touye 2 sòlda depòte yo. Pandan nou touye 2 sòlda depòte yo, nou voye yo nan bouda kamyonèt la, nou vin lakay nou avè l. Premye kase nou kase kousen an, premye kase nou kase kousen an, men kadachikòv mwen an, l te touye sòlda m lan, men lòt 9 milimèt la nou jwenn adwat chofè l la. Nan ki peyi n ap viv? Ki chèf, ki chèf nèg sa yo ye pou y ap travay sou yon kamyonèt pou yo gen 2, pou yo gen yon manch long konsa a yon bout 9 milimèt konsa nan men yo? E pèp ayisyen, ni sa k ap di byen, ni sa k ap di mal, anvan ke nou pale yon bagay ki dwòl, nou sipoze konn sa k pase, paske se 2 gwoup gang ki nan kont. Alò jodi a m fè nou konnen, Lanmò 100 jou pa ni kidnape elèv, Lanmò 100 jou pa ni touye elèv, nou touye 2 vòlè, vòlè touye vòlè, vòlè boule vòlè. Ou konprann? E depòte a li menm, tout frekan sa. Depòte a gen madanm li ki se komisè Kwadèboukè a, ou wè yo sot mare lòt bandi tou dènyèman la, e li te mare l, ou wè yo akwe l avè l la. Ou konprann? Kounya la, tout sa l ap regle, depòte a e nonm li, l ap regle la depòte a. Ou gen dwa wè 2 bakòp, 3 bakòp kanpe devan kay depòte a, ap ba depòte a sekirite, depòte a e kòmsi e pou komisè a l ap travay. Ok, nèg dcpj yo, m pral di nou byen, konnen nou se yon gran gran tonton fòs legal lan anndan peyi a. Kankou bagay sa yo k ap fèt la, nou pa wè, fon voye je sou komisarya Kwadèboukè a non. E pa demi bokit wi bal pral jwenn depòte Kal Henry. Pa demi bokit bal pral jwenn depòte Kal Henry. Se fanm lan ki komisè Kwadèboukè a la ki ba li l. Dienan? Dienan ki ba li l. E toujou m ap vin sou Rebè. Ki gen depo la sou mache prason an la Kwadèboukè, antre mache a, ki gen santo, ou se nèg nan rakèt, ou gen kay mèson, Lanmò 100 jou ap pale avè w pit gason m. Ou konnen chay sa w p ap ka jere l. Pase tout sekirite w yo, ou lage yo nan men depòte a. Pou depòte a ba w sekirite, manti. Yon ti presizyon. Wi. Sa vle di, nou pa brile elèv lekòl. Non, pa gen sa. Pa gen sa, m pral di w byen. Nou menm, Pandan nou fin sot fè zak la lakay depòte Carl Henry, pandan nou fin fè zak la lakay depòte Carl Henry, nou fin fè zak la lakay depòte Carl Henry, nou rale, nou rale, nou vin lakay nou. Pandan nou rale vin lakay nou kounya la, pandan nou rale vin lakay nou kounya, se lè a misye pran wout la a de twa sòlda l, li moute. Misye pa menm, misye pa ka rive nan zòn pa nou an menm pou blag. Misye pase sou wout la, li tire yon moun fou. E batay w ap batay? Li tire yon moun, aktyèlman la moun fou a nan mòg. Li tire yon moun fou. Mwen menm, si lè m t al fè entèvansyon depòte Carl Henry a, m te di m ap touye inosan, a fon 3, 400 inosan nou t ap jwenn atè a Kalasè. Pou kan m ta rive Belonton, nou t ap gentan jwenn ti mò sa yo atè a. Non, mwen m pa fè l konsa. E nèg la annafè avè m peche l, m chache l. Lè m jwenn li m met bagay nan bagay ou. Sa ka rive ou gen plis fòs, m pase, m pase. Kisa w gen pou di nasyon an ki gentan kwè ke lanmò 100 jou touye elèv lekòl? E sa m gen pou m di nasyon an, e fò yo gentan wè l manti. Sa k fè fò yo gentan wè l manti, si l te reyalite, yo t ap jwenn manman timoun sa yo rele sou radyo ap plenyen. M di w si gen yon plenyen konnen e ti piti a. Pandan m di w ti piti a, se yon elèv lekòl la. Pou m idantifye l, m pa jwenn yon grenn kaye. M pa ta bezwen di w pou m ta jwenn yon valiz. Se li menm jwenn tou sèl. Men pandansetan m di w sa, ki fè m remèt misye pou y al lopital avè l, si m te jwenn 3 zam m pa t ap bay misye. Si m te jwenn 3 zam devan machin nan, misye te deja mò pase m t ap konnen misye se yonn nan nèg yo. Imedyatman m jwenn 2 zam mwen yo, m vin wè misye gon inifòm sou li, m di misye ka yon elèv lekòl. M di nèg yo non. N ap rele paran misye vin chache misye. E sa m ap di toujou. La m ap pale a depòte Carl Henry. Mwen menm m ap fè gè avè w. E dife sa a nou pa konn konbe, bon m pa kwè ponpye ka touye dife sa a. Men, pa bilye, m ap chache sòlda w, w ap chache sòlda pa m. Men si w ta wè yon moun bò lakay mwen ta menm pase nan wout la, li ta menm pichkennen, ou mèt wè m ta fè yon kay 450 etaj, m sipoze jwenn san pou m brase mòtye sa. Swa dèyè sa leve bra! Paske mesye nou konnen w kriminèl yon djabaka m ye. Men djabaka a rezon. Lè m di w a rezon, m pa ka nèke wè w nan lari pou m nèke blo m fizi w manti. M ap rive sou afè ti bebe a avè nou la. M pral rive sou afè ti bebe a avè nou. E mesye m pral di nou yon bagay. Ou wè anojou, sòlda ki fè aksyon, ti bebe a mouri a, li pa nan geto a la aktyèlman. Misye pa la. Ay misye pran sanksyon l, l ap jere sanksyon l. Misye pa la. Nou pa janm fè anyen a ki le dwa. Nou anfas lajan, nou pa janm anfas moun si w pa anmègde nou. Paske se lajan nou bezwen pou nou fonksyone. E lanmò ti bebe a. Vo mye ke nou ka al fè lari, nou leve nou jwenn mouri, se pa nou menm ki met mouri. E nou pa ka ta nèke chwazi pou nou nèke friz yon machin, pou nou nèke jwenn yon ti bebe ladann pou nou blo pou nou fize l non. Sa pa konsa. Chofè a ne koz tou. Chofè a lè w nan lari, yon bandi friz ou, se obeyi, pa al chache fè kout volan sou li. Akoz ou menm ou ka chwa, ou ka, sou konsyans ou tout moun ka mouri anndan machin nan. Anben sou kout volan, chofè a al fè, nèg yo tire. Men pandan nèg yo tire a, m di nèg yo, vo mye ke ou pat gen antèn, yon bidim lajan anndan machin sa, ou pat dwe tire. Anojou misye nan sanksyon pa l. Lè w apre ti bebe sa mouri, kòman w santi w? M pral di w byen. M pa ka santi m byen paske m gen anpil ti bebe tou mwen menm. Pandan m ap pale avè w la la, m gen anpil. Konbyen konsa? Oh shit! M gen anpil. Eskize wi si m di shit. Paske m gen anpil. Paske m pral nan moniman m 16 la. Ou wè m gen? On ti anfan pa ta ka mouri, on ti zanj pa ta ka mouri. Kriminèl ase pre pou m ta aplodi. Non. Ou wè jou sa e kokayin mwen t fè vi m. M pa manje, paske ti bebe a pa t nan dwa, nan dwa pou l mouri. Men, oke, nou deja gason kanson, sa fin pase. Sa va. Nou pa ka demoutre on moun nou febli. Nou ka febli nan may nou, nan sans nou, men nou pa sipoze moutre on elmi nou febli. Ou konprann? Men, lè yo tou pran, ap voye moute, m pral di w byen. E pa sèl nou menm ki gang. E pa sèl nou menm ki gang. Ok, m pral di w. Ou wè, ou wè, nèg yo fin fizye, e, nèg yo fin fizye, nèg yo fin fizye komisè a. Avoka a. Mèt, mèt Dòlva? Wi, mèt Dòval. Nèg yo fin fizye l. Ok. Oh, m wè ki jan peyi a ap mache, mesye. Pase m wè peyi a gen fòs kote ladann. Nèg yo fin fizye mèt Dòlval. Kounya la, a dosye yo vin antre, pandansetan nou, nou tire 2 vòlè parèy nou. Pandansetan, nou tire 2 vòlè parèy nou, a dosye yo vin antre, nou touye, nou boule on kamyonèt elèv. Non, non pa konsa, mesye, sa nou fè a jere l. Mwen sa m fè a m ap jere l. Aben, sa m vle di pa la, se Carl Henry, e misyon l te genyen pou l te fizye, pou l te fizye avoka a. Kounya la, oke, on egzanp, ki jistis on peyi genyen? Peyi a pa gen jistis. Lè m di w peyi a pa gen jistis, on nèg, on nèg, nan ki sa w ye, ki wòl w ap jere nan pouvra, pou on kamyonèt ap travay pou l gon kadachikòv ladan l, on 9 milimèt. Men yo. Ay nan men sòlda m lan l te pran l ankò. Ay nan men sòlda m lan l te pran l. Men nou menm nou te di nou se pitit Ogon Feray nou p ap dòmi. Jan sa te ye. Eski, eski dcpj, eski dcpj, eski, eski dcpj te rekipere bèl kadachikòv sa pandan se tan li te ka pral nan operasyon, li te ka pral, li te ka pral sèvi pwoteje, li te ka jwenn yo pou yon pwotèj. E si li te jwenn sa yo? Depòte te pote yo ale? Ak ou anba kamyonèt li te mete yo ap travay? Si yon moun lasè, yon moun beloton, On moun Dagou ta di nou nou pran on kamyonèt elèv lekòl nou boule l, li nan manti. Non, sa pa fèt. Nou nou fizye 2 vòlè pou depòte a. Lè fini, depòte a gen Jerry Moa. E Jerry Moa, reyinyon depòte a ta al fè lakay ou avan è a, a 3 moto, 3 gason, 3 gason dèyè l la. A mòso jou te gen antèn nan wi. E a ki a k ap fè w fè frekan, k ap fè w pwodui dis, k ap fè w pwodui dat, trè byento, nou gen pou nou mache koupe yo oubyen boule yo pou ou. E w konn sa k nou menm lan deja. E, Lanmò 100 jou, sa w panse de G9? E, m pral di w byen. Sa m panse de G9, M te tande gon rimè k ap gaye, te di te gen kèk cha blende te vin la se nèg G9. Nou menm nou pa byen konn si l ti kòk, si l ti poulèt, si l ti gazèl. Ayè nou menm nou gen zam, nou se pitit Jean Jacques Dessalines. Ou konprann? N ap mouri gason kanson, gason lagè. Ou wè sa m di w la, la e pou nou l ye. La e teritwa nou l ye. G9 pa fè apèl ou pou w kolabore avèk yo? Non. Nou pa jwenn apèl sa. Bon m di w yon bagay byen. Bon m di w yon bagay byen. G9 pa ta ka fè apèl mwen. Pase sa fè m di w G9 pa ta ka fè apèl mwen. Pase m pa gen vès sou mwen. M pa ka yon moun serye demen. Li pa ta ka fè apèl mwen. Ou konprann? Mesye m pral di nou. Bloke peyi a pa ni nan men m, li pa ni nan men w, li pa ni nan men isit, li pa ni nan men isit. Bloke peyi a nan men yon sèl moun ki ka fè tout B jouska IZ. Ou konprann? A ou konn kiyès li ye mwen. Ou konprann? Pase mwen menm te fò nou te tande m lage yon odyo. M te di prezidan silvouplè pran reskonsablite w. Pase pa gen sa yon moun chwazi fè l pa ka kite l. M te di pran reskonsablite w. Anben sa k pase mesye? Kounya la, jounen jodi a, depòte a mande m lagè. Ou tande? Le moman m fize 2 vòlè pou li. Parèy mwen. Parèy mwen m pa janm wont pou m di m sa m ye a. M se gang. M fize 2 gang parèy mwen pou depòte a. Yo di konsa, yo di konsa, m fize on kamyonèt. M kidnape on kamyonèt elèv. Ok. Se depòte a menm ki nèke pase nan wout la l al jwenn on moun fou bò wout la l fize l la. Sa pa pale non. Sa pa pale. Ou konprann? Sa vle di gen sipòtab, gen fòs kote. Nou menm, si w ta wè depòte a pase, on moun isit t ap pase, depòte a pichkennen n. Ou wè lè nou desann sou depòte a, e nou pa ka pa desann sou ou pase nou gen plan pase w, sa w konnen. Ou wè lè nou desann sou ou, nou pa pral dèyè w sèl. Nou menm e mò nou pral ba w. N ap ba w mò depi nan desann nou pou jouska rive. A ou konn sa deja. Nou ka koumanse rive, epi w pa tande yon bal, epi w mèt te bezwen 23 bokit san atè a w ap jwenn li. Ok. Lòt fwa pase nou yon videyo, yon videyo k ap sikile, kote vwa ou menm, espesyalman, ou lan batay avèk lapolis. Eksplike nou sa k koz sa. M pral di w. Jounalis, lakay mwen, m pa entèdi lapolis antre, lapolis se yon fòs legal. Ou konprann? Lapolis se yon fòs legal, m pa entèdi lapolis antre. E ki fè m te ka met grenn nan bouda m, m kanpe, daprè antèn pa m, ke m mete, nèg sa yo te vin nan pat lapolis. E asosyasyon Jenèf la te antre la. E asosyasyon Jenèf la te antre la, nèg sa yo pat lapolis. Apre sa, bon m kesyon pa w la, m reponn ou. Èske yo te tiye moun? Kijan? Yo te tiye moun nan zòn nan? Non, yo pa ka gen tan pou yo te tiye moun la, a pa lakay yo. Kòman yo t ap fè antre pou yo touye moun? M pa vle yo antre pou yo antre. E, ok, ban m poze w yon kesyon. Kòm nou vin la, e tout moun wè l tou, ap pral gade l. N ap fimen bòz nou, n ap pran ti kokayin nou. Lè nou fin fimen konsa, ki reyaksyon nou? M pral di w. Gon pwovèb ki di w konsa, sans ou jan w ye konsa w gen lwa. Sans ou jan w ye konsa lwa w moute w. Ou wè kokayin nan? M anlè, m fimen li fè m anlè. M dou tou, m fimen li fè m dou. Kokayin nan, pa panse ou te fimen kokayin nan, si w te di fout, ou di fout. Men, m gon pakèt grenn danje la. Ou konprann? M gen danje la, m di tiye, tiye. M di rache, rache. Ou konprann? Wè sa m di w la, m di ba l tèt, ba l tèt. A e kriminèl yo, a e wè nèg sa yo menm kokayin nan dan yo manje l. Ou konprann? A men nou pa prese tou non nou menm. Paske jistis Bondye pa janm twò prese. E ti pa ti pa. A e nou menm nou pa sou kont tèt nou, nou reponn kesyon sa a. Pwolonje. Lanmò 100 jou nou te wè yon jèn gason dcpj te prezante l, li rele l Izo, li di se nan baz ou an li arete misye sa nou konnen l? Non! E dèfwa tou jounalis, lè dcpj bay yon enfòmasyon li pa vrè. Tout moun gon jou fèt ou gon jou pou mouri. E pa gen moun ou wè k ap feraye l pa gon jou pou l arete l, pa gon jou swa l mouri, ou konprann? Men tout moun ka met grenn nan moun dò pou tann jou a. E dcpj pa arete Izolan nan baz mwen. Li fè manti. Se Izo, Izo. Izo non. Li pa arete Izo nan baz mwen. Baz pa m, baz pa m, yo poko arete nèg a zam nan baz mwen mwen menm. Yo pa arete pèsonn pou ou? Mwen menm, non. Izolan. E 11 moun yo prezante yo di e nan Non monchè, nèg yo bay manti. M pral di w. E, men manti nèg yo bay. Lè dcpj, lè direktè dcpj a voye nèg yo vin travay, lè yo pa gen grenn nan bouda yo pou yo antre la, epi yo pou mennen mache nan ti lèl anba meyè, bedè, sou chanbren, bay malerèz bal, bay malere bal, ka yo di w konsa y arete sòlda 400 mawozo. Se yon bagay ki fasil, nou pa fèt a dlo a sèl. Nou gen gwo kout dyab nan bouda nou tou. Èske w ta bezwen pou prezidan ede w Lanmò 100 jou? Paske nou te tande w te di si nou wè lòt zòn yo, bal yo bèbè, pa w yo ka bèbè tou. Èske se èd ou bezwen nan men chèf leta? Prezidan ka fè B jouska Z si l vle. Paske peyi l e pou li l ye. E menm jan, e menm jan m ka nèke chita la, a vle di m son kokobe m pa al nan mache men lajan m ka fè tout bagay. E menm jan m ka chita la, m ka di yon sòlda m ou konn sa k genyen, al raboure tèl kote, tèl kote. E menm jan prezidan ka chita yon kote, li ka di, kèt, e, m chwazi fè yo pa tande 400 mawozo nan peyi a, yon fra wi. Sa pa konn rive, ou konn di sòlda w yo al fè tèl bagay, yo di w non, yo pa pral fè sa? Non, kite m di w yon bagay byen. Tout sòlda m avou zòd chèf li. Pa gen bagay sa. Mwen m so papa 400 mawozo e mwen t papa tout sòlda avou zòd chèf li. Sa nou di mesye? Avou zòd. Ay nenpòt jan nou vle l vle li mete nou konsa. M ap tande kesyon nou. Bon mwen yo. Non, tann.